Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Mwen di Bondye mèsi ankò paske li pèmèt mwen jwenn opòtinite ankò pou m kapab la nan gran emisyon sa, pou nou kapab kontinye avèk fòmasyon nou genyen ki se kòman pou aprann preche efikas. Donk, mwen di Bondye anpil mèsi e nou di chak moun ki toujou tande, gade emisyon an e pataje l avèk lòt moun, nou kwè Bondye p ap manke pa beni w an abondans. Alò nou espere ke w pa sèlman gade, men pou w konprann e mete an pratik, mete an aplikasyon, epi pou w kapab grandi nan lapawòl Bondye. Nou pral koube tèt nou pou nou kapab priye avan tout bagay. Mèsi Senyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w ap kontinye fè pou nou. Mwen di w mèsi paske w pèmèt ke mwen yon chans ankò pou nou kapab kontinye avèk emisyon sa a. Byen ke se pa fasil, nou konnen ènmi an ap kreye anpil estrateji, anpil trik, men avèk gras e pouvwa pwisans Sentespri w la, ou pèmèt ke mwen jwenn chans ankò. Beni chak moun ki toujou swiv emisyon sa a, ki toujou gade e ki konprann, mete an pratik. Ou va lonje men w sou yo, ou va touche yo, e konsa y a aprann, y a konprann pawòl ou e y a ansenye byen avèk lòt moun. Mwen soupriye w konsa o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Alelouya, glwa a Dye. Mwen di Bondye mèsi, pa bliye, ou sou Télé Lumière de Gloire nan gran fòmasyon ke nou genyen, ki se kòman pou kapab aprann preche efikas. Se frè Jean Luxaine ki la ansanm avèk ou nan emisyon sa jodi a. N ap avanse pou la glwa de Dye. Mèsi paske ou gade videyo yo, mèsi paske ou pataje, mèsi paske ou konprann e w ap mete an pratik. E mwen espere ke pwogram sa, mwen espere ke emisyon sa, li sèvi yon gran gras e benediksyon pou ou, pou la glwa de Dye. Donk, nou pral avanse, jodi a nou genyen yon tèm ki vrèman bèl e pwofon anpil anpil. E nou kwè se va ekstraòdinè, mèveye pou la glwa de Dye. E tout sa ke nou va debat jodi a. Amèn. Glwa a Dye. Nou pral pale sou kat aspè de lomiletik. Kat aspè de lomiletik. Se sa nou va pale. E jodi a nou pral manyen premye aspè lan, pou la glwa de Dye. Epi apre sa, n ap manyen yo yonn pa yonn. Mwen konnen w va beni, e m konnen w deja beni deja. Alelouya. Glwa a Dye. E ke Sentespri ouvri lespri w pou kapab swiv. Mwen konseye w, e olye pou w ap pran tan w gade yon seri de bagay ki p ap itil ou anyen, sou YouTube, sou Facebook ou lòt rezo sosyo yo, swiv emisyon kretyèn, swiv pwogram ki pou nouri nanm ou, swiv emisyon ki pou nouri nanm ou, pou ede nanm ou grandi nan lafwa, konsa lè Jezi vini, l ap jwenn ou prepare pou la glwa de Dye. Amèn. M pa di w pa swiv lòt bagay non, men mwen konseye w swiv pwogram, emisyon ki pou nouri nanm ou, ki pou ede w avanse, kit se sou faz espirityèl ou kit se sou faz sosyal, eksetera, men bagay ki pou ede w avanse. Nou pral avanse. Premye aspè ke nou genyen, se la konsepsyon. Premye aspè la se la konsepsyon. Dezyèm aspè lan se la konpozisyon. Tande sa byen, la konpozisyon. Sa se dezyèm aspè pou nou jwenn nan omiletik la. Twazyèm aspè ke nou jwenn se la konstriksyon. La konstriksyon. Sa fò, se trè enpòtan. Epi katriyèm aspè lan se le mesaj ekri. Le mesaj ekri. Nou gen pou nou detaye e tout aspè sa yo, yonn aprè lòt, pou kapab mye konprann, e pou la glwa de Dye, pou lè w ap pale oubyen lè w ap itilize yo pou konn kòman ou kapab itilize yo pou la glwa de Dye. Nou pral wè premye aspè lan ki se la konsepsyon. Ann wè kisa konsepsyon an ye, nati li, kisa ki anndan li, eksetera, pou la glwa de Dye. Li di, Ceci concerne la façon d'obtenir le sujet du message. Soulinye sa byen wi, sa trè enpòtan. Sa se fason ki ede nou kòman pou nou kapab jwenn sijè mesaj ke nou pral pote a. Konnen tout mesaj gen yon sijè. M pa kwè yon predikatè ap pral preche yon mesaj san l pa gen yon sijè. L ap yon mesaj ki enkonplè. Donk, la konpo, nan konsepsyon an, dans la conception, li pèmèt ke nou dekouvri sijè mesaj la. Nou jwenn, li pèmèt ke nou jwenn sijè mesaj la. Èske nou konprann? Etsetera. Li di, ceci concerne la façon d'obtenir le sujet du message. C'est l'art de savoir comment recevoir un message de Dieu, comment trouver le sujet initial pour un sermon. Sa vle di, konsepsyon li menm, la conception, li ede nou konprann kòman pou nou kapab jwenn sijè a, retire sijè a. Konprann? Nan mesaj la. Pa egzanp, si m pral preche nan Jan 14, vèsè 15, ebyen, li ede m pou m kapab konprann kòman pou m retire sijè a anndan vèsè sa a. Sa enpòtan. Ou pa konn wè yon moun ap preche nan yon vèsè epi sijè ke l genyen an, li pa gen anyen arevwa avèk vèsè ke l fini an. Li hors du sujet. Fòk nou trè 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 pridan nan sa predikatè yo. Evanjelis yo. Fòk nou trè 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 pridan. Èske nou konprann? Si mwen nan yon maryaj, epi m ap pale nan yon sijè ki baze sou larepantans. Oubyen mwen nan yon batèm, nan yon seremoni batèm, epi m ap pale sou yon sijè ki baze sou maryaj. O, èske nou konprann? Donk, li p ap gen sans. Sa vle di fòk nou konn sa byen, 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 byen. Sa trè, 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 trè enpòtan. Vèsè ke Bondye revele w pou w kapab preche a, sijè ke w pral retire anndan vèsè a, fòk sijè a li apwopriye avèk pasaj ke w fin li a. Tande byen wi. Fòk yo kòdone ansanm, fòk yo ini ansanm. Èske nou konprann? Sijè a pa kab degaje yon bagay epi vèsè a menm ap degaje yon lòt bagay. Depi w konsa, mesaj la deja gaye, li gate nan men w konplètman. E moun ki ap tande w yo, moun ki ap koute w yo, yo pral santi vrèman yo nwi. Paske sa w ap di a, yonn pa kòdone, yonn pa ale avèk lòt. Alelouya! Gloire à Dieu! Très souvent, une pensée prend naissance dans l'esprit et peut y rester pendant des mois. Pardon, pendant des mois avant de se développer dans des proportions telles à pouvoir être partagées avec d'autres. Par l'expérience, on peut développer la capacité de reconnaître une ligne de vérité susceptible d'être partagée avec le peuple de Dieu. Ouais, avec le peuple de Dieu. À mesure que vous méditez sur la parole de Dieu, la lumière se fait sur un passage particulier. Quelque chose prend de manière soudaine une nouvelle signification pour vous. C'est comme si cette vérité voulait bondir hors de la page, vous avez le sentiment d'une joie. Sa vle di frè m yo, pandan ou nan prezans Bondye, Bondye fin ba ou mesaj ke ou pral preche a, pasaj la, vèsè, eksetera. Ebyen, kounye a la, ou kontinye ap priye Bondye, w ap priye Bondye, epi Bondye pral ba ou sijè pou sijè ke w pral retire a. Ou pa ka wè nan yon mesaj. M pa konn si ou menm ou konn swiv sa. M pa konn, mwen m konn viv sa souvan. Tèm mesaj lan sèlman gentan beni tout moun. E kòmsi ou pa t menm bezwen fè okenn entwodiksyon, devlopman ni konklizyon. Sèlman tèm mesaj lan sèlman gentan anvayi kè, gentan transande kè, gentan fè de ravaj andan kè. Tèm mesaj lan sèlman. Men fòk yo vyen de Dye, fòk se Bondye ki ba ou l. Èske w konprann? Fòk se Bondye ki ba ou l. Se pa inikman ou pran Bib la epi ou li vèsè epi ou rantre nenpòt tèm, nenpòt bagay ki fè w plezi, yon tèm ki pa menm kòdone ansanm avèk pasaj lan, vèsè a, li p ap nòmal, li p ap nòmal. Li p ap nòmal. Alelouya. Glwa a Dye. Alelouya. Exubérante, comme si vous aviez découvert une grosse pépite d'or. Vous vous contenez à peine. Vous voulez examiner la pépite afin que vous rendre compte de sa valeur. Frè m, lè w fin jwenn sijè a nan mesaj ke w pral pote a, m pa kache di w, w ap valorize l. Li di fòk ou medite l, fòk ou repase l. E w a sezi wè pandan w ap medite tout tan w ap repase l ou vin genyen l nan tèt ou. E sijè sa a w ap valorize l. Li vo mye ke yon lò, li vo mye ke dyaman, li vo mye ke lajan. Konprann? Li vo mye ke anpil bagay. Lè Bondye ede w dekouvri yon sijè nan yon mesaj ke w pral pote. De se fè, e sa, li enpòtan pou nou mande Bondye. Li enpòtan pou nou al chache nan men Bondye. Li enpòtan pou nou di Bondye ba nou. E li enpòtan pou nou rete tann ke Bondye ba nou, pou nou asire ke se Bondye ki ban nou. Pandan w ap priye Bondye, ou ka pa wè Bondye fizikman, pandan Bondye pral parèt devan w, li pral di w men tèl sijè. Oubyen ka se pa atravè revelasyon. Gen sijè Bondye konn ba ou atravè yon revelasyon, pandan w nan dòmi, Bondye revele w. Men gen sijè tou se enspirasyon li ye. Pandan w ap priye a epi Bondye enspire dabò tèm mesaj la nan lespri w, nan panse w. E se sa k fè li di nou fòk nou genyen yon kaye de nòt. Ebyen nan kanè de nòt ke nou genyen an epi nou ekri tèm sa ke Bondye ban nou pou mesaj ke nou pral pote a. E atravè tèm nan, w ap wè mesaj la kòmanse ap demare. Donk, bagay yo gen anpil detay nan yo. Paske souvan sèlman nou, epi yo mete nou sou pwogram pou nou preche, nou wè preche. Nou wè sèlman nou li yon pasaj epi mesaj. Se sa k fè frè m yo, nou gen anpil predikatè, se vre. Gen anpil evanjelis, se vre. Bon, evanjelis la menm, nou pa ka kontwole. Paske w konnen se yonn nan ministè ki yon ti jan pi fasil, aparaman pi fasil. W ap wè depi moun nan li aksepte Jezi, li di w se evanjelis li. Paske evanjelis la, li pa gen yon twò twò gran responsablite andan legliz. Pa egzanp, li gen aksè l ka sòti jodi a, l ka sòti demen, li ka bò isi, li ka bò lòt bò. W ap wè majorite moun se evanjelis yo chwazi. Majorite moun se evanjelis yo chwazi. Anpil fwa, èske se apèl moun nan? Se pa apèl moun nan pou l evanjelis. Èske se pa chwazi l chwazi? Men li pa kite se Bondye ki chwazi l, men li menm menm li fè chwa pa li. Èske nou konprann sa m di w la? Li fè chwa pa li. Se li menm ki chwazi, se li ki seleksyone ki ministè ke li santi li ka fè. Epi l di, bon, m se evanjelis. Epi w ap souvan wè, chaje evanjelis, chaje predikatè, chaje eksetera, eksetera. Men, ou jwenn pe mesaj ki edifye, ou jwenn pe mesaj ki sanktifye. Ou jwenn pe mesaj ki efikas. Poukisa? Paske yo pa rete nan liy nan. Yo pa swiv, alelouya, presèp ki etabli yo pou konstwi dabò yon mesaj ki edifye, pou konstwi yon mesaj ki pou beni nanm ou. Sa ka mwen menm, bon, m pa kache di w, m ap tou pwofite di nou sa, m pa tande nenpòt predikatè, m pa gade nenpòt predikatè. Non, m pa tande, m pa, paske gon seri de mesaj w ap swiv, ou pa santi w beni, ou pa santi w edifye. On predikatè ou wè ou pa beni, ou pa edifye nan mesaj li l ap pote, ou pa ka ap swiv li paske nanm ou p ap beni. M ap ba w konsèy sa jodi a. Aprann swiv predikatè lè ou tande l ki beni nanm ou. Mwen menm, m souvan di sa, m genyen kèk predikatè lè m ap tande yo, monchè, m santi dlo ap koule nan zye w, ou santi anndan kè w gon travay k ap fèt. Èske w konprann? Men, gen kèk predikatè, ou tande anplis tande se voye voye, rele rele, voye moute, men yo pa tèlman, alelouya, ou pa tèlman santi w ap beni, w ap viv yon anbyans espirityèl. Ou konprann? E mwen, m ap konseye w, m ap konseye w yon predikatè, yon pastè ke w kapab tande liy mesaj li, ou pa ka pa beni. An, se pastè Marcelo, Marcelo Tinazi, yon Afriken. Alò, m pa di sèl li menm, non, mwen menm, sa e preferans pa mwen. Tout lè m ap swiv pastè Marcelo, m vrèman santi m beni atravè mesaj Bondye itilize li anpil. Èske w konprann? Mwen aprann anpil bagay de li menm. Èske w konprann? Lè w ap tande yon mesaj frè Telor, eksetera, ou santi w vrèman beni, ou aprann anpil bagay anndan. E anpil, anpil, anpil lòt toujou, m pa bezwen mansyone non pou evite fè konfizyon oubyen, eksetera. Men, mwen ba w de non sa yo, ann atandan. Donk, ou santi w beni, ou santi w edifye, ou santi nanm ou jwenn. Donk, frè m yo, mwen vle konseye nou jodi a. Ann nou aprann fè bagay yo byen, ann nou aprann fè bagay yo pou Bondye kontan, pou Bondye pran plezi e pou lòm ka santi yo beni. Pou lòm ka santi yo beni. Donk, nou pral kanpe la. Nou vle di w, aprann travay byen pou Bondye. Fè bagay yo byen. E rekonpans ou li va gwo nan men Bondye. Èske w konprann? Pa di se yon mesaj m pral preche epi m pran l vag, vag e vag epi m fè nenpòt bagay. Non, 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 non. C'est la parole de Dieu. La parole vivante de Dieu. La parole inerrante, la Bible. Liv ki plis li nan mond lan. Liv ki plis vann nan mond lan. Liv ki tradui nan plis lang nan mond lan, la Bible. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w. Pa bliye se frè w Jean Luxène ki la, ki ap ede w mye konprann la Bib, kòman pou aprann preche. Epi pa bliye w sou Télé Lumière de Gloire. Si se pou la premyè fwa ou jwenn avèk nou, jis rantre nan sou YouTube, tape Télé Lumière de Gloire, epi w ap jwenn e tout mesaj fòmasyon ke nou genyen deja, w a jwi yo, w a aprann, w a beni, epi pa bliye pataje avèk lòt zanmi pou kapab ede yo mye konprann Labib. Piga w pran gras e benediksyon an pou kont ou, m konnen w pa moun konsa, men m konnen w pa chich. Gen moun ki chich menm pou l pataje la parole de Dieu. Alelouya! Ou poko wè ou gen yon pwoblèm, ou di yon moun pou l ede w priye, depi w fin di l sa, l bliye si w egziste. Gen moun ki chich menm pou l ede moun priye. Donk, nou swete ke ou pa chich pou w pataje la parole de Dieu. Donk, menm jan mwen menm Bondye ede m mye konprann, mwen vle ede w mye konprann tou. Ebyen ou menm pataje avèk lòt moun, epi konsa, w a beni, e lòt moun va beni pou la glwa de Dieu. Ke gras Bondye antoure w, ke gras Bondye rete bò kote w pou tout tan. N ap vini avèk lòt aspè ki kontinye, sitou dezyèm aspè la ki se la konpozisyon. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, e rete lakay Papa Bondye, pa janm dekouraje. Rete la, rete la. Ane sa a, di ou vle beni e ou vle yon lòt moun, ou vle pwodui dè fwi ki agreyab, ou vle pou se yon moun ki ap alimante dè nasyon, ki ap alimante moun ki sou latè dans la parole de Dieu. Ke gras Bondye beni w, soyez richement bénis. Que l'Éternel.